Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m santi m kontan pou m kapab prezante nou twazyèm leson ke nou genyen, kou gratis, avèk Maestro Mikaben. Pa bliye ke m di nou, si nou pa konn jwe gita avèk Mikaben, nou pap janm konn jwe gita ankò, paske mwen menm se dènye level la m ye, m pase anba, pou tout moun ka wè sa m ap fè a. So, jodi a se 4 avril. E videyo sa pou nou tout. Videyo sa pou nou tout. Ti jèn k ap aprann jwe gita. Ok. Nou pa vin pran anpil tan. Jodi a nou pral montre w fè apèj. Pa bliye ke dezyèm videyo nou te lage, nou te montre w kòman pou te fè do re mi. Nou te di senkyèm fil la, paske nou te ba w non tout fil yo, al revize premye leson yo. Nou te di w senkyèm fil la ki fil la nan twazyèm kaz. Te di w nan twazyèm kaz. Nou te di w w ap lage katriyèm nan a vid, epi w al peze nan dezyèm nan ki se mi, dezyèm kaz nan katriyèm fil, epi nou te di w tou pran twazyèm nan ki se fa, ou lage twazyèm nan a vid ki se sòl, epi w peze dezyèm kaz ki se nan fil ou lage a vid la ki se sòl la ki se ki vin ba w la, epi nou di w ke ou vin lage dezyèm fil la ki se si a vid, epi w peze premye a ki se do, li ba ou. Yeah. Kounye a la, jodi a la nou pral montre w fè apèj. Nou poko ka montre w, nou pral montre w kòman ke nan chak kaz ou rive, tout gen non pa yo. Paske nan chak grenn fil w ap gade la, tout gen do, re, mi, fa, sòl, la, si, do ladan l. Nan chak grenn fil, tout gen do, re, mi, fa, sòl, la, si, do ladan l. Men, nou pral montre w nòt yo. Men avan ke nou montre w nòt yo, n ap montre w kòman ke pou w kapab delache dwèt. Dwèt sa yo k ap toke gita a. Avèk dwèt sa yo k ap touche fil yo. N ap montre w kòman ke ou kapab fè apèj avè yo fasil. Ale la. Wè, ou mete dwèt pous la. Li prale sou 3 kòd anlè yo. Wè? L ap la pou 3 kòd sa yo. 1, 2, 3, ki se mi, la, re. Sa vle di, dwèt pous la, l ap la pou 3 kòd sa yo. Apre sa, w ap gen ti dwèt sa a. Kòm m wè moun yo gen yon jan yo rele l wi, ti dwèt trayizon. Ou konprann? L ap la pou twazyèm fil la. W ap mete l anba twazyèm fil la. Ou wè ki bò w mete l? Ou mete l anba twazyèm fil la. Ki se twazyèm fil la, ou di se sòl. Epi ou gen dwèt mitan ki prale anba katriyèm, anba dezyèm fil la ki se si. Epi dwèt sa ki prale, sèl ti dwèt sa ki p ap jwe. Ou di pous la pou twa sa yo. Ti sa ki prale anba twazyèm nan. Epi majè a ki prale anba dezyèm fil la ki se si. Epi endèks la ki prale anba sa. Ann ale. Kounye a la, ou wè ki yo pozisyone? Kounye a la, ou ka lage l. Wè? Wè? Ou fè? Aye pou ka delache dwèt ou. Ou konprann? Pou ti gen yon bagay ki tèlman pase, ou gen de mizik w ap jwe, li mande fò w fè ti apèj sa yo, ou konprann? Gen de mizik w ap jwe, li mande fò w fè ti apèj yo. E sa k fè ke m vin avèk ti apèj la pou nou jodi a, wè. Ou fè, ou peze, wè. Ou ale twazyèm, epi w ale. Wè. Èske nou wè byen sa m fè a, wè? An moutre nou, ou fè. vle di nou wè sa m fè a byen. Ou di sa, dwèt pous la, li prale ni pou sa, ni pou sa, ni pou sa. Epi, sa prale pou sa. Epi, wè. Ya. Kounye a la, se tankou m t ap jwe yon mizik. Sa m fè a, m konnen gen anpil nan nou ki ka fè l. Sa vle di gen nan nou ki te nan kou gita deja, ki gentan konnen ke m ap jwe nan do. M fè do, m fè fa, m fè sòl, epi m tounen nan do. Sa vle di ke, kòm m fenk kòmanse, m poko moutre nou kòman ke pou n fè do re mi, kòman ke pou n fè gam yo, pou n fè akò yo. M poko moutre nou ni nòt ki nan fil yo tou. M poko moutre nou sa yo. Men m te vin avè ti apèj sa a, jis pou nou kapab, nou gen dwa lage men sa a. Nou ka lage men sa a, sèlman n ap jwe avè sa a sèlman. Ou fè. Sèlman pozisyone l, paske gen anpil mizik w ap jwe, se ti apèj sa a enpòtan. Pozisyone l sèlman nan fason ke m di nou an, pou nou kapab fè apèj la byen. Epi apre sa, m pral moutre nou videyo ke m gen pou m poste pwochènman. M ap vin moutre nou kòman ke nòt sa yo rele, premye fil, dezyèm fil, twazyèm fil, katriyèm fil, kòman nòt ki ladan yo a, paske m deja di nou, nan chak grenn fil la, w ap jwenn do, re, mi, fa, sòl, la, si, do a ladan l. Men pou w jwenn, pou w konnen yo, omwen ou pral konnen tèl kaz gen tèl nòt ladan l, tèl kaz gen tèl nòt, epi w ja ou konn tablati yo byen. Epi, ou kòmanse ka fòme ti akò, ou ka ti akò senp ou, tankou w ap jwe nan do, ou fè fa. Avè twa sa yo sèlman, ou ka kòmanse chante. Wi, l ap jwe yon pakèt chante avè twa akò sa yo sèlman. Ou konprann, twa akò majè, ou ka kòmanse chante nòmalman. So, se te zanmi nou Mikaben ki pote ti apèj sa a pou nou. E se yon ti apèj senp li ye, paske m pa peze nòt, sèlman avè yon sèl men m montre nou kijan pou nou jwe dwèt yo. Men pwochèn videyo, m panse ke ap gen lòt kou k ap pi enpòtan, k ap pi enpòtan, kote ke nou pral aprann tablati a ansanm, epi kòmanse di zanmi w yo oubyen fanmi w, ou konprann, pou yo achte yon bwat gita ba ou, pou yo ede w achte yon bwat gita, epi pou w chèche kèk legliz la lòt semèn nan pou w al bay kout kòd. Se zanmi nou Mikaben, n ap vanse pi devan. Tchaw!